W ap tcheke yon moun, ti li di w pa sa jwenn. Ou sou Messenger, ou sou WhatsApp, ou sou Facebook. W ap tcheke ti li di w pa sa jwenn. Tifi sa anfòm wi mesye. Manmzèl anfòm wi. Tèlman e vle kase manmzèl. Syè! Banm fè yon mouton wa petèt nan avèl. Baw manti m tap tèlman manmzèl gon grès sou li kap koule sou li. Lè wap gade mouda li. Pran m tap pouse l yon bagay. Konprann? Anba. Konprann bon jan m tap konprann. Ba li la m kenbe l nan men la. Ooh baby. Sa gou men banm moute anlè a. E la l tou ap pase wi. Sa a pase la. Mete m yon ti bridging. Wè sa m di w lan. E ti bridging yo gon bagay yo pase nan kou yo, konprann? Yo tòde yon jan, kouman yo fè l ankò? Yo vire sa. Konprann? Poze m la, m tann manmzèl. Kèt, m chanse wi mesye, men manmzèl. Ey ma petite poupée, viens chez moi. Zanj, comment ça va? Ça va bien, merci, et pour toi? Ça va, ça va, ça va. Men, kibò w abite bò isi a menm? Mawotye 75. M ap veye w lontan la. Ou konnen m t ap viv Bwouklin. M kite Bwouklin depi kèlke mwa. M travèse pa bò isit. Men depi kèlke jou m ap swiv ou. M ta renmen, m ta renmen zanmi w. M ta renmen gen yon kòmsi pou m wè kòmsi ou se zèb epi m se yon towo bèf m ap manje zèb nan patiraj ou. Men kòman sa? Kòman w se bèf? M se patiraj w ap manje zèb nan. Se yon bagay ki trè fasil cheri. Se yon bagay ki trè fasil wi. Epi pou m wè w tounen yon branch bwa epi m se yon zotolan epi m kole m sou branch ou. Wi cheri men sa w di menm. Paske m gen 3 mwa la depi m gen yon lwil jòn k ap koule anndan kolòn vètebral mwen. M pa konprann sa w ap di m nan. W ap di m yon bagay w ap vin kwochi. Pale dwat pou di m sa dwat. Se ke m vle fè w resanti ke mwen ta kòmsi vle pou tounen yon kokoye epi pou imedyatman m kale w epi m kase w epi m manje chè a. Bon mwen menm, m pa ka di w pa pale kreyòl paske kreyòl w ap pale avè m la. Men w ap pase kwochi, w ap vin dwat pou di m sa w ap di m nan. M ap pran yon egzanp ki trè klè avè w. Ou wè kokoye a? Kòmsi l gen po. Sa vle di, m vle di w, po a vle di rad sou ou, m dezabiye rad sou ou, epi answit, kokoye a, ki se sa ki gen chè lan ladan l lan. Sa vle di m dezabiye epi m pran manchèt mwen, sa vle di m foure manchèt mwen. Ou wè sa m di w lan? Yon bagay ki trè klè cheri. Tout kanpe sa yo w ap pale ansanm avè m, ou pa janm di m chita. Monchè, ou te mèt chita, mwen m te ka menm mete w sou bwa m menm epi m chita sou bwa m. Ou konprann? Ou mèt pale wi. E pa premye fwa m wè w non, m te konn wè w deja. Vwala, vwala, vwala. Ou enterese m tou. Waw! Se, wè, wè la pandan se tan w ap pale a la, si wè si mwen menm avè w nou te ka tounen de animal, nou t ap tou choz la, ou konprann? Paske yo t ap konnen se de animal, nou t ap tou choz. Men rezon, se m tèlman enterese sa la, e w ap tou ann ale? M ta tou ann ale, se vre, men. Gon rezon. Ki rezon? Ki rezon? Si m ta anvi yon nèg, genlè m gen anvi nan tèt. Qu'est-ce que ça veut dire? Kòman, kòman nan tèt la? Sa vle di, m kapab di tèt bagay la long, pa vre? M renmen, lè m wè yon moun, tankou pa egzanp, m renmen w, m wè tout sa m ta fè avè w. Sa fè m di w m gen anvi nan tèt la. Sa l ye la? M pa gen bòbòt. Kwa? Sa w pa repete sa w di a m ankò? Men pale cheri, sa w pa genyen? M pa gen bòbòt. Anben machè w konn sa k pase? Lè w wè m nan lari, koupe wout ban m pase tande. Sa enposib wi. Non mwen pa gen bòbòt la.